m bezwen al vòlè, e vwa. Nan ki jaden ou bezwen al vòlè? Wi, jaden w lan. Jaden pa m nan w vle? M anvi kilti. Nan jaden w lan, wi. Waw. Kilè w vle fè sa? Kounya, wi. Kounya w santi w vle fè sa? M ap fè w respekte tande. M pral vòlè. Oh! Gade yon tan. Oh, gad jan tan an ye epi m ta pral sòti wi. Wap fè kaka pa vre? Kote w pral la? Nèg la fè vre mesye. Eh Jezi! Va m vin di w yon bagay la wi. Kisa l ye la? Chak jou w ap voye m al vòlè nan jaden madan Tako a vwa. Jodi a mwen anvi al vòlè nan jaden w lan pito wi. M pa konprann sa w vle di an. Wi mwen anvi al vòlè nan jaden w lan. Ou anvi al vòlè nan jaden m nan? Enben, sa jaden Jako a jaden paw la yo pa gen menm bagay? Se fri de Blag w ap bay? Fri de mè. W abiye twò fre vre, m konnen fò w ta bay blag. Oh, gen yon blag la, mwen anvi al vòlè nan jaden Jako a, m santi m wont. Ou ka pran lè. M santi m wont. Depi sou kò l vre gade gade senti w m santi fò ta al vòlè vre wi. Wi se vwa jaden w lan m bezwen al vòlè wi vwa. Nan ki jaden w bezwen al vòlè? Wi jaden w lan m anvi Jaden pa m nan w vle? M anvi kiltirab nan jaden w lan wi. Waw Kilè w vle fè sa? Kounya w santi w vle fè sa? M ap fè w respekte m tande. Oh! Pwoblèm yo miltip. Antouka, e pa wè yo wè lavi.